Jan nou konnen l deja, nan kad final pleyòf seri ouvèti chanpyona nasyonal premye divizyon pou sezon 2025-2026 lan, ekip Baltimore de Senmak lan, se li ki te fini premye nan zòn nò a ak 10 pwen, sa ki te sinonim de kalifikasyon l pou final seri ouvèti a e yo pral gen pou yo afwonte Violette Athletic Club. San n pa pale anpil, nou genyen avèk nou Alexandre Rempart ki se milye teren ekip Baltimore lan ki pral fon ti pale ansanm avèk Goal Haïti avan rankont sila. Alexandre, sa k ap fèt? Nan kèk segonn, di nou kiyès Alexandre Rempart ye. Avan tou, m ap salye w e m salye tout fanatik Goal Haïti. E bon, se jan ke w te di l deja, e m se Alexandre Rempart, e yon jèn Senmakwa e k ap evolye anndan ekip Baltimore de Senmak. Premye kesyon nou se, Baltimore nan final pleyòf, kijan anbyans lan ye nan gwoup lan avan match sa? E se pa sèlman avan match sa, e m panse ekip Baltimore a li menm, e li rezime an fanmi, e yon fanmi ki gen anpil bonte lakay li. E m panse ou menm depi w fè pati de fanmi sa, ou pa ka pa alèz. Nan premye tou yo, Baltimore te deja enpoze l nan tèt gwoup lan. Nan pleyòf yo, Baltimore residive kote ke l fini nan tèt klasman ankò. Kisa ki eksplike bon rezilta sa yo? E pou m byen di w, nou pa t etènize de advèsè ke nou pral jwenn nan. E sa ke nou te wè, se te fokis sou objektif nou, e batay sou le tèren, e fè lesansyèl e a chak rankont ke nou genyen pou n jwe e pou n atenn final. Alò, Baltimore montre l se yon ekip ki trè konfyan, trè aplike e ki batay anpil pou l te atenn final la. Etan done ke Violette te kalifye avan nou pou final la, kijan nou te reyaji lè nou konnen se Violette ki nan final e nou menm nou te rete yon match desizif pou n te atenn final la? Èske prezans Violette nan final lan li te motive nou avan dènye match la? E pou m byen di w, nou pa t etènize de advèsè ke nou pral jwenn nan. E sa ke nou te wè, se te fokis sou objektif nou, e batay sou le tèren, e fè lesansyèl e a chak rankont ke nou genyen pou n jwe e pou n atenn final. Nou p ap rantre nan twòp detay, men sou kisa Baltimore li menm li plis baze nan preparasyon yo avan match sa a? E nou menm Baltimore, e n ap travay pou nou ranpòte yon senkyèm tit e ofri vil Senmak an swa e yon dizyèm tit nasyonal. Match ale ap jwe lakay nou, sa ki deja yon avantaj sou advèsè a. Èske ou panse ekip lan li menm li pare pou li pwofite de avantaj sa? M panse ke nou prè e pou nou fè diferans lan, paske se depi la e pou n asire chanpyon nou kont ekip Violette lan. Ok Alexandre, pèsonèlman, kijan w te viv moman pleyòf sa yo ak Baltimore jiska jodi a? Anfèt, kijan w te viv sezon an, kijan w te viv pleyòf yo ak Baltimore jiska jodi a? Èske w satisfè de sezon w lan e kijan w santi w lè w wè w pral jwe final avèk ekip Baltimore de Saint-Marc lan? E il est vrai que nou fè yon bon sezon e mwen santi m vrèman kontan e paske nou pral jwe final e paske jwe final nan chanpyona nasyonal se pa yon bagay ki fasil ditou e m panse ke mwen gen pou m satisfè se lè ke nou menm nou sakre chanpyon. Se lè sa ke m gen pou m satisfè de sezon. Pou nou kapab fini, Alexandre, ki mesaj w ap kite pou fanatik yo? E mesaj pa m pou tout fanatik foutbòl an jeneral, se toujou vin sipòte ekip ou e nan yon fason ki pozitif e nan respè youn pou lòt e paske san nou, jwèt la manke bote li. Alò, mèsi Alexandre pou kolaborasyon w avèk Goal Haïti, nou swete w yon bon match ak tout ekip Baltimore de Saint-Marc la. E se mwen ki pou ta remèsye w pou gwo travay ke w ap fè a.